apre plis pase yon mwa, mwen yon chal panabou le kaotchou, nan la ripote o prince, se nan otel l'abdomi, mwen yon chal raje ni, mwen yon chal tipol si souwa, mwen yon chal klerè kousoud, si se mwen men mkap di ou, ou kap akwe men chèr ko patriote, men nou pral fò wè imaj, zè yon mélange. population haïtienne chaque jour pas passé qui s'y spend voile pour le dire dossier cette tête-là il n'y pas la et eh bien mes chers compatriotes messieurs avancé sans camper pas c'est eux même qui contrôle le gang yo, en même temps c'est eux même qui contrôle la police les veulent augmenter la sécurité à vous connaître comment faire les veulent tout pour augmenter insécurité sécurité à vous comment comme faire y a groupe légal, y a groupe qui illégal. Mais ça n'a pas journée jeudi. Déclaration qu'a faite Conseil cette tête ça, ça pas étonné mes chers compatriotes parce que dans proverbe créole qui dit "moun ou qu'on la journée on pas besoin de chandelle pour clairer dans si l' Même si c'est l'ombre il a passé, on a dit un intel. Politicien en pays d'Haïti, pièce moun pas besoin expliquer mieux, moins qu'on hein? Depuis plus de 20 ans, je suis mes chers compatriotes. Je suis capable de si pose une question, comment m'm décrire les politicien dans pays d'Haïti, je suis capable de dire, suis capable de dire, je suis capable Mesdames, dire, messieurs capable de dire, je suis capable de oui je suis capable de dire, capable de sans surprise suis capable regarder dire, Kelke kè kontan? Oh la la, se viv ansam tout kote. Politisyen yo ap viv ansam, gang yo ap viv ansam, populasyon anan an la rouy ansam. Wow, kel amour! Ah. Claude Joseph ki deklare, jounen jodi ya, li de karismatik, Ki sa so mò sa vle di karis, karismatik nan ki sa? Karim, karismatik nan ki sa pe pa yi? Se bom ti li mye? Adje! Zye m la map gade map suivyo. Oui. Ou kon ne, para denye tayo la, neg yo pa ka ouve koy ou tou. <coughs> Depou nan konsey prezidansyel, se nan tou pou kache. Se nan chan motel pou reyini. Ou pa ka tro sou mouni. Ou t'as qu'une ki qui maladie la peste, lep. Ou pas qu'à trois sous hein, son côté pour cacher pou quoi et puis pour faire tirer rencontre na Dans rencontre un restreint qui t'a fait, na hôtel encore une fois, c'est dans l'hôtel, le monde Donc, mes chers compatriotes, Claude Joseph a déclaré l'idée charismatique, petit dessalinant. Oh là, là, cadeau dit charismatique, tes bali ont surprise. En surprise, pendant que l'étape organisée hein? organisé une conférence, l'idée a été li surprise. C'est une surprise qu'a fait un politiciens. Yon. Oh my God! C'est une surprise qu'a fait. Papa ici a fait une surprise. Oh Quelle joie. Pour Mounio où est l'amour. Où est ensemble. Où est vivre ensemble, mes chers compatriotes. Wow. Kite m, sa pou kwa jaman ye. Gade, gade m souri pe pa isi. Oh my God. Souri sa, lo gade pa de, nou pre pe pla. Ay, Claude Joseph, atche la mi sa mwen men. Oh, ver, ver se ki sa ver, se l'espoir. Se l'espoir, e just snap, e depe ya, se tre bie m d'akor. Ou ka pa bouwe me chèr kompatri, ou ka don souri. Moun yo ori tout dan zore yo paret. Hein? L'on fait partie de conseil présidentiel. C'est quelque chose quand même. Hein? Allons vieux Jojo, ça Côté Quand ya Vous pour pas Hein? Gardez les Les image ça image ça Moi, je suis un Quand tu est-ce qu'on a toujours courir pour la sécurité? Moi, je suis un châle rajeuni, carrément. Moi, je suis un châle, Claude Joseph, oui. Mpa kon souferi mak la. Mwen jen chal sembla klo Josef, oui? Ou pa wè koman mwen jen chal gra? Mwen vè di wè, ou mwa nan otel, wap friz. Eske moun sayo pral pedi oportunite, sa nou le peti pe pou, pou moun ri. Ou mwa nan otel, yo, yo ap manje ale, yo pa gen gaz kap moun nan vant yo, yo ap, ap kouri pou insekiritè, yo ap frize. Se nan otel yo gâte? Pa yi bote denye to yo la, tout politisye sak nan konseye se tèt, yo mette tèt yo an karantèn pe pa isye. Ou kap ap wè? La vi, gen la vi la. La wap gade souri mèsyè yo la. Mè chè kompatri yo, gade bi, ou wè gen la vi? Ou wè gen l'espoir? Ah bon, pour côté, oui, pas pour peuple là, non Où est-ce que a la vie Vous as défendu le petit peuple. Vous a bataille pour le peuple haïtien. Quelle est la joie Même si tu es un l'amour, tu n'as pas comme ça. Ah, et souris bien passé, hein. Ça, c'est souris qui nous pour le travail là. Bon, pas contre pour qui est-ce, mais tu prends le travail. C'est important pour nous dire, nous, ça. Oh, my god Mesye m apre aple m, m apre aple m wey, apre asasina jovnel Moïse. Premye moun ki vinik foute Claude Joseph, m frap baou Moïse Jean Chal. Hmm? Nan dosi asasina jovnel. <laughs> Politisye la kaise goun gade pa dey, wey, pepa isi. Ne gyogra, ou gene pa wey, Moïse Jean Chal vin moti kou le pech. On an dlo a bwe a moy, o oh moy, ba, ba nouti gout, li de karismatik. Franses yo bienemme, pala vem nan espas komante, sa nou koupren de imaj sa yo pwana denye tan yo la. A tche, mwen gomba gaye jiska prezant pou kwen jem ka soti nan tet mwen. Komante ka koupren, jodi ou nou mabdou, nou pral boule, nou pral kaze, pi deme li fon koub, wap. Epi l fiyè de sa, epi jiska prezen gen moun ki kampe de el. Map tan don diskoumoy e jan chal kote la bdi pep la, li tal nan diaspora, men pou ki sa, ebyen, bank nan peyi da iti, ap fè nou pase mizè, ap fè nou se si, ap fè nou se la, epi kounyan la, wap jen mwen, kit ap di bou le kaze, epi nou kal rekonstru ak la wisi. Yeah. Mm. Moun yo vyej, ou pe pa isyen? Moun yo vyej! Mwen prese se nan ambasa diyo abdomi, eposib. Ekan e pilade, sa ajan ambasa diyo evre. Ajan diyo, esklav mental. Evre! Hadje! Negyo swa, kade zon negyo, negyo pa santi kaot chou menm. Negyo nan konfor. Negyo fe koze nan la republik wè. An tou ka pe pa isye. Mwen te kwe, mwen te kwe, mwen te kwe, Hay le wap gade, se suprise, ket, se suprise, ou pa li tif siye fe lot koun ya. <laughs> ou gade pa kompren, se suprise. Mwen y se sal fe, Claude Joseph suprise. <laughs> eh, po diap <jab>, Gifilip. <laughs> Gifilip, ou hot la, se eh, eh, suprise. Se suprize kap fet. Ale ki le pe pa isyen, baga la difisil, ou pa ka manje, gen ap tire bal, tout kote ou stresse, me politisyon ap fe lot suprize. Ou a suprize la fet kon sa, nan jou kap vin yo la, le moun yo fin ke prezident, se rete wap rete wazon, bo la kay wap bloke, se politisyon ap fe lot politisyon suprize. Se ti suprize. Oh my God. Boum tan reme ou fe pepla suprize. <laughs> Hey! Oy! Oh, oh. mm. Kèm be la pe bon bon si pa yisne, moun kouraj moun konba. Se subriz kap fet. Pa den nou patande yo, nakman de yo sak pase. Se koun ya ou te kapak jen yo Claude Joseph. Yo mou yon chal kap vin eksplike populasyon an. Ki desisyon apren an ki nivou yo. E, pa ki pias moun ki fe kwit, tout ap regla fe yo. E pi se antro yo, se ti subriz si kap fet. Moun yo damou. Gardons l'amour, gardons l'amour, gardons vivre ensemble qui class la classe politique là. Oh my god! Pour le pays, pour la patrie, marchons unis. <coughs> marchons joyeux mais pas mourir, boue. En tout cas, <coughs> mes chers compatriotes, maintenant, nous. M'attend nous, moi-même, m'attend nous pour vous s'est installé. maintenant, nous. Maintenant, t'en m'attend nous. Ma Et nou? ma ça, nou? il e saute sous tête, il tombe sous épaules. papa pas ici, moi invitez à regarder l'image ça ensemble avec vous. Se vladimi pa rezon kap fè koze, vladimi pa rezon kapè an met pale. Imaginou, biro koordinasyon sekiritè prezidentyel, konvoke depi se mamb, la polis, aze yon nan an diyo wi, pou pran tout disposisyon. Moun seri de zon, espas bo pale nasyonal, moun pa ge dwa pase nan perimet sa, San ou pa gen yon otorizasyon spesyal. Otorizasyon divers responsab. Bon, kou nyal la ou, ta anvi pase bo pale nasyonal. Wap chèchou otorizasyon nan moun moun ki responsab. Ki responsab ou prale yon la men. Ki kote pou m'pase pou m'jwen otorizasyon pou m'sikile bo e e zon pale nasyonal. Ki kote m'ap jwen chèf la men. Bon, bon, si li mwen. Paske, le an meton not deyo yo dou konsa, Tout le monde qui a passé dans le périmètre, bon si c'est national, ou supposé avoir une autorisation. Mais l'autorisation est so absente dans mes responsable. Qui compte Non, mais qui est responsable On doit chercher l'autorisation, ça. Ah, nous, qu'on ne compte pas les places, on ne peut pas qu'il qui est dans l'espace, ça. Et si on besoin de sortir, chercher de manger pour y manger, aller débattre la vie. y a un foutu tête. y a physio zafay ou, ou yo prend sanction ça son ça c'est parole tafia c'est fizio ou physio même si ou t'a pas yo t'es passé à demander puis y a physio parce que les autres disent responsable non mais qui responsable qui côté non qui bloque m'braler et puis il y a là pour me dire responsable bam autorisation pour me passer pour parler pour ma en parce que son pays prison construit en mitan marché marché en mitan l'église donc tout bagay yo mélangées ensemble si depuis tant date population a souffri moun ka fou ki pas trop loin par le après les Amway, se secou débarqué dans base militaire débarqué dans base la police après les Amway, gang a financer la police An alè, nou vle kap ansama avèk nou, nou vle travay, nou vle pou mwete sekurite nan zon nan, pad cham gounot konsa ki te soti. Prese sebyen e me gade ki nan komplobwa. Gade nan ki komplobwa. Kose yo papiti, chimi aplon. Ouwi, pa rezon kap an met bop ale nasyonal. Hache. Si ou même ou pas qu'à jouer une sécurité, si chaque l'homme de sécurité, chef police Abdou comme ça, la police pa -pou sa gen la. pas prêt pour ça, gain là, y pas qu'à avoir sécurité, pas de matériel, mais toute disposition à prendre là pour installer conseil. Et tandis qu'au même mois point de sécurité depuis 1900 jamais. Donc il y a là entre politiciens, on avec population, qui est-ce qui priorité, qui est-ce qui gagne priorité alors? Ki eski pi importan? Se la nap kompran. Dosye gang kap feraye, kout bal kap tire mate midi swa. Fonksyonen ou pa ka fonksyonen, soti la rive la, se mem neg sa yo me chè kompatriot ki la ge gang yo deye nou. Parce que pour qui ça, les dossiers qu'on à parler, ou à suivre, ou à faire des à marcher, des déclarations, à faire des notes, a. ou senti sentir qu'on poussait, ou senti sentir qu'on force, ou senti la capacité la police doubler carrément. Mais comment faire pour mettre la sécurité, pour mettre la peine dans la zone, si tout dans la zone métropolitaine, la police pas de capacité. La police n'a pas de force pour faire face à son ça qui a Et disposition après. Not ap mede yo, pa pase nan tel blok, sou pase nan tel blok, nap fiz yo. E populasyon an gede kote, ganyon, sa ve di, ou vin d'ouvo nou ka fou, ganyon mbo ya bobal, polis nan mbo la bobal sankanpe. Me chèr compatriot, bagay yo plis pase sa nap imajiniye. Bagay yo plis pase sa nap imajiniye. Pendant nous pas qu'à sorti manifester. Pendant la victime, non, insécurité, nous pas qu'à sorti manifester. Parce que, nous créons un peu la caille, nous nous pas qu'à sorti. Y'a comprendre que, ça, gué là, la police pas qu'à Et c'est même la police, qui met notre dehors. C'est même la police, ça, c'est pour l'autre, la police. C'est même la police, ça, qu'à mettre notre dehors. Pour dire, pa pas passer dans tel bloc. Men mpoko jom mwen la polis soto not pou di, emye tel blok, populasyon pa pase nan blok sa, paske nou pral mette prinsip, nou pral mette lod nan de zon. Padan, yon kantite ta populasyon pa fe wout sa, nou pral femel kompletman, ke chak moun kap soti nan blok sa, soti deme wan le. Page problem, ou rete la, ebi wap soti ou pral manche deyo, e wap rentre, wap rentre ansama vek sel yon ti bidon blok. Ou pas qu'il doit rentrer encore en dedans. Je ne peux jamais prendre une décision comme ça. C'est là que je Complot Complotons-nous ensemble avec gang gang pour finir ensemble avec nous. Disposition à prendre. On va garder l'équipe là di la police. Dégagez-vous Mettez sécurité. Pas se fok kon se la instan. Menm pa di chan mwen ap di la polis bay populasyon an sekurite. Dok se la pou kompren dosye gang nan son gwa zoutilye pou pemet politisyen an peyi da iti rivejwen sa yon ap cheshe. E a chak fwa yon ekip bezwen pase pou vin fon kou li augmente an sekurite nan deye mwen menman san ma avon. Men esko wè yo jam viktim? Non, yo pa jam viktim nan an sekurite. Fon pose tet mwen non kesyon. Comment faire une sécurité Moun qui crée la palle de solutions. Et puis même il pas jamais victimes. Donc là, peuple haïtien, il faut mener le cadavre devant la porte de la caille. Il faut al victime. Parce qu'il n'y a pas de cadre où la police ne paye pas ceci, la police ne paye pas cela. Il n'y a pas qu'à faire opération. Il y a la police qui est dernier niveau. Et puis, coup pour y arriver à faire carrément carrément la police puissante. A pas dernièrement, moment, les hôtels pour y être touillés. Guy Philippe, ensemble avec Aja Bessabio, tout yot est passé cinq ans. Ou pas, ouais, comment est-ce Ambulance, plusieurs machines. Tu ont une capacité. Tu as une moto, opération, trap 2. Et tandis que le peuple haïtien, t'entends bien, tu as besoin de chef gang bout de bas, tu as besoin la rue, tu as besoin descend dans Mariani, pour mener tout cafou. Mais est-ce que tu as jamais ambuscade qui tombe à côté la police pour déposer la patte sous le carbone sous le là Non, ne n'as pas besoin ça. Attends, la police, c'est maîtriser ou pas t'as c'est folle C'est qui formation le recevoir? Ça qui passe Ni la police, ni tes gants, ils ont même boss Ils ont même boss c'est clair pour comprendre. Attends, comment t'as qu'à comprendre? Ils ont une adresse qui fixe. C'est opération ou pas t'as qu'à faire une fièvre pour aller marrer le saut sans mavelle. Ils n'ont pas descend descendu. li rete non commune mais wap joine des policiers qui allié ensemble avec l'wap joine politiciens qui allié ensemble avec lui a pral rencontrer yo pral brati gogyo yo nan bas gang nan matin midi soir et puis gang nan li même lap touyer moun sans et puis c'est moun sa yo encore k'ap fait ki sa k'ap chercher solution crise papa ici ka leson on tande 70 30 solution crise ou m'attend la vinn en tout cas j'aime la m'ap garder kon di proverbe créole Mè chèl kompatriyot, se moman pou nou debake nan komune tsigwav gen se. Eleman sa, sil vouple, tade byen wè. Oui. A chak fòm li remè, papal fel pedi fòm nan. Antade. Non pa ou? Non pa mse Ous, litekin Teodor. Mm -hmm. Ou fè partit de la fami Teodor? Oui, mèp mm -hmm. Matye. Profesor Binaradiwa, ki jwèt nan ou? Jwèt nan mse Ous. Ous. Mèp mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Matye, mbinaradiwa la... Mm -hmm. Paske m gen yon problem depi le ke maman fin mouri. Maman oh, ki terele mari elen se meksan ki mari avet mesey Roosevelt e Odo. Sa pa po fe, kout pa po ye, maman mouri, nan ki salte mouri, eske li te malade? Hein? Papa? Oui, papa. Met mm -hmm. Matye, depi le maman fin mouri, depi avan mouri, papa ma fe m basi mize. Ki mize kon sa pa po ap fwo pasi eske l batou, li pa bo manjel, pa peye l ekol pou ou, li pa bo kote pou domi, sa k pasi? Mfe 6 si an deyo aviv ka ipen Miguel August. O, oh, o, oh, ou gen pa pou la pou fe 6 si an deyo aviv? Sa kwa se yon problem? Eskou mwa pa pou se mat lo ou eksplikem zeyan? De gen wazan mim ki te rele semelek, avam se metem deyo, pwetet on, on, on ti damwete avel ki te rele Rebecca Deni. O, oh, o. Oh. Sak pa se ki fe pa pome to deyo, pou tè ton fèm, eske se kapasito pa te genye pou jire fia, ou bi eske pa pote reme fia tou, kè se ki se passe moun ga? Mè Me lèl metem deyo a Malviv, mm. kay maman pe Miguel la, prestizan okay. kay maman pe Miguel, mpompitit mm. avèk Rebecca, mè mba konsidere sa koman mè. Pa goun fèm mwen premen matye, pou pa pa m'aksepte. Woy! Pa goun fèm mwen premen, pou papa ou aksepte fi sa. Ou son gro jen nga son, ou bigan pa se, ou bigan, mab gade ou bigan, ou bigan. Ou son gro jen nga son, sak pa se ki fe, chak fi ou pren, papa ou kampan kwa. Eske papa ou raymon, eske papa ou pavlo pren fi. A se jounen jodia nou konen, son kesyon de chen nan chaka, koshon nan bouyon, ou ba la melanche, he? nan an diyet nan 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 la bouy, zi an melanje. Fou ki sa la men. Bon, met mati mba konen pou ki rezon, men, mge yon se... E pa be fiyo pou vous. Men, mba, men baka gason pou mbagi madam, ni tou pou mbagi menaj. Pa pou gen problem. A lez. Fou de son chalou, gason. Fou de son chalou, mdakou, vi. Fou de son chalou. Fou gen ti gen gen. Nes pa diye jist? Ou baka gason pou bagi ti menaj? Nes pa diye jist? Fò disen chalò. Anhan. Uh -huh. Le bay la ma de regleman fò gon kote pou menel. Ebyen, hay bay regleman. Sak pa sa papa. Met Matyem Medou, debi lè kem te lekol mm -hmm. nan Jacques Stéphane nan, debi an 2002, mm -hmm. Medou mtap Kanada. Papa mte gomenaj la jure, l'paran fia fè fia kitem. Kouy? Oje tèd lo kasan. Wajetet, afez ou tap Kanada. Ache, potchab. Ou tap Kanada, oui? Wi? Zè yon pwes. <laughs> e eh, me fè, di papo de bandou. E eh, demande pou papo de bandou, oui, wi, gansan. Pase chak fou pa kare, me papo a bon problem. Di papo kon sa, veye koto pipi, pran pipou, metèl yon mol la dan, leve yon vondre di maten, sanl poko di moun bonjou, fuyon tout devan pot la, Non premier porte la côté mon après et puis mettre bouteille la tête en bas. ou bien dis papa vert côté le la petite de ko, à prendre dis papa contacter m'a montrer la recette. Mais le cas commence fait l'ensemble avec pipi parce que ça que font choix le caf offre. Un côté à pipi ou prend pipi et mettre dans bouteille. Oui. Et puis, on marre le sous non garçon. on fouillon tout devant porte cailla et puis on mette la tête en bas là. dedans Obyen pa pot ou kat che kon kle, li, li kat nan se kle asou non. Li kat nan se grenou epi li jete e, petit kle a, jen yo kon di. E ka fe sa. Men ba, koman ko, ko se fe til? A de di chak moun mwen genye papam. Ou te moun menaj ou men? Ou menaj. Ou te genye? Ou. Ki te aval Kanada? Ou tak la li Kanada. Ou jiska prezan la li Kanada. Ou. Li ale l douné, parceke, papa, moun, pa jem dounen paske papam de jouel. Papam chak fom mwen premet matye papam toujou ap jouel. Mba jem viv bien. Ou oh, nyalan gen yon ti dan pwene mta viv de yo, a mwen yon se mavel. Tout le maman malade nan l'hopital, se li menm ki -hmm. ta pran souen maman. Proman ti dam sa. Liwele, Marie-Claude Jean-Pierre. Ok. Se sa kpele, papa mte fey arete, mli te vin lan nan radyo. Oh, papa faretotoui, pou genou. Papa, goun problem avon. Mge presyon fi le, mwen ti bou bout papa mm -hmm. ou. Mwen fi loun ti bou bout papa ou. Pase sel fason pou papa ou, pa avlou pran fam, itounen persekisyon pou ou. Ou gen lè te pren an ti boubou de papou. Ou manje nan manje papou la. Ou onye manje papou. Ate. Pas mm sa -hmm. ma mm fek -hmm. yon seb. Kire le Marielle Theodore. M te sove nan tribunal la. Paske m wè prison sa papam taf ban mwen son prison inosan. M baganye avèk papam. Ke papam ti m lakme tem nan prison. Nya la mwen mèm ki sa m fe m te sove. Nya pou jiska apre sa papam toujwa. Nye m toujwa bay mwen. M wè so evade la? M bay evade. Koman m yon evade? Ou m de sa, mou mou jen sa, jen me. sa, ou sove? Ou m de sove? Ou m de sove? Apo yon wale yonje sa? M yonje sa cheme. Apo yon m de sove yon evade? Ou yon oui. m met la m yonje sa. Koun yon la met, papa m goun pretex, koul nan nuit aple de rale man chep sou mwen. Papa, nan bizango garson? Papa, nan bizango? A papa pa vlo ve ekok? A la de kouze. Imagin nou yon m avek yon garson, e bi papa garson, m moun se, pouti fi papa kon ap, Pa bon gen le jalou. Se debaga, sou pa po jalou, biyon te pon ti menaj pa po gen san. Se maka komprenzen, koman pou pa po sev ou persekisyon kon sa. E menm kote nabite. Na Nabive nan menm kay. Menm oui. kay mabive lan, mamam se se madan wili soliman. Mm -hmm. Mamam terete menm kote a madan se wili soliman. Lè ke yo reme, yo pat aksepte relasyon pou pa vam. Jan ke l pavle relasyon pou pa vam nan pou madan mwen. E pa papou ap tire revanche. Po, e revanche papou ap tire. An, sa ve di, yo pat vle papou pou mamman ou. Kou nye la, papou pa vle fom nan, papou pa, pa vle ou pou fom nan. A e papou ki pa vle ou pou fom nan. Ou dem. Di papou, e papou gen lev le dene, imposible. Mwen se maka kompren. Pon pa avle pitit la vek fèm. Mwen konen se sa ou plis konjon ni bon kote fèm. Bon kote fèm ifi. En en. Ve ekot wapdomi. Wapdomi gassou kwa pa met pantalon ki lache. Pa do ma bokse. Do ma jine ma resen tou. Mwen se la, ba la. Mwen konen se perdi nan zè. Nel te fose l'derita mamam. Li de konen byen e pou yon tere pou byen lere ta maman. Lek e... Ha, <coughs> ha, ha! He, he, he! Ha, e pou, pou Pardon, si mamam, uh -huh. la, uh -huh. yon tere pou byen, nemi. Pa pou son ti visyev, pa don, e sim tout sa. Maman te rete la, nevi la jistis. Madan we li soli magyen, yon kay pa devan, maman te goun, lot kay pa dera. Madan de we li di li men, li pa pdo mi kote, men kote avek la bou. Li pa aksepte maman pou papam, li mende pou yo retire maman eh, nan la kouwa. Oye. Oui. Ki sa goun men fe... Gan men li men li ven, ma den wili an seman wili sou li man pati kay man man nan deye ya, li pre an kob la la lach ton, te la rat bay man man, li di ou pa kapitik mwen pou ke mal meto sou kont gaso. Te ya kote ma viv la nan kay, kote ma viv la se te ya, gan men te achete, gan men te rele, elen se metis, li se pitit pitit difa, li te soti neviem pal, li achete te ya, li bay man man te ya, ou man man fe kay la, man man fe kay la, man man la tout le man man fe kay la, man man... Avec dit maman avec un garçon et maman qui fait caille pour garçon. Quand les gens devenus compliqués. Maman avec un garçon, c'est maman qui fait caille pour garçon. Maintenant, ma gezen. Maman femme n'a elle a lâché ton terre pour construire caille. Et mes la papa major. E, Kote byen papou mèm. Papou pa gen byen. E bagay ki di wè. Oui? E bagay ki di wè. Olo se garson. Ou a fi ou pa achte. Ou fi aote jwen avè kafe. Ou pa achte an bouto pa. Fon kai. E bou gen pitit. En e mi papou apè elimino wè. Oui? Papou apè elimino. Paske. E, ou apè chè le jwen byen. Om te dwe di valon. Lem le kol kay fre, e mwen le diva lom bay tire si, l bay on, on met kirele met wili, ki te reten André 17 la. Mm. E bay mamam, mam met la men, mwen bay mamam ni lè mamam le kop, mamam sot nan mon pou l fin pe res kop te ya, gen mwen vore l vini se mwen ken botel ale pa fwa, non lakou eh, André 17 kirele lakou ka imit. Men jounen joudi a met, ma viv nan kay la, ki sa pa vam gen, pa vam kre yon preteks. Preteks pa vam kre ya. Pa pa mble mm -hmm. goume yon sema ven me pi pou l fè tout moun nan la re a konen ki seme yon bat li, seme yon fè l tout bagay. Se zak fèm vin la jodi an. Pa bo son zeynèz? Pa bo son zeynèz gason? Non zeynèz dey pase, msati m'm mwen gè tèt fè mal. Hey! O nye la pou kite ka e la pou papo, pou papo kapren. E sal vle. Te rekod bi, san kel pa konen. Men e tout an ou nan akrosha yak papo. E papo e men, papam pou mwen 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 chofen taksi motom ye. Kou de mwen getan pou mnen diskisyon an moun. Tout an ou goun lese fwa bète ou mwen mwen papo. E di toujou mwen mwen, mwen toujou mwen mwen avè. Men pi kou problem papam, gavè m basen mba jembal pasay kou mwen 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 Pa po e e se oui? e oui? e selman de ti boulyol gen li posede. Ou sa mnab di ya. Se gason yon me san mi pre not, oui. Eme faveye pa po. Faveye pa po, oui. Eme pa po se selman de pode ou yon li posede. Paske, e, que... Sil si pat pose de depo deriyel, mbata kota nan diskisyon apapon boutè. Ape, ah kote sa papote fè. Kote sa papon mbensil si mou il ap kite pou piti jason. Eee, mkoman se pe. Mensi yo branot. Jili wis branot. Branot jason. E n ave konfon mbensil si genmye batay pou n gen yon tou. Oh, oh. ah, Insentiviseur. Paske biye maman mrele biye mine maman, papan pa te ritya. E, me pa mou pati maryak maman. Maman, papan marye a maman, me biye mene <coughs> yo se biye mine maman, la papal te yache te bali, papan pa te ritya la de yo. E, tante me, e papan de yo marye a? Non. La tante. Sa se. Papan de yo marye a? Non. Sa se bien, gen mwen, maman maman maman, maman maman, mama. te mou. Wewewewe, oui, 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 oui. maman maman maman, wap woyem nan maman yo. Mama. Mama. Respire, respire, wase, wap konfuse mwen nan zem. Ape se, konpren magay yo, pa mèlanje yo nan, mèm sil vouplek. Aye, aye, aye. Mwen ki te bali, avek papal, ki se metis. Avan maryaj ou mwen apre mwen? Avan maryaj, ou mè, avan maryaj, gwen mwen paton e gare. Mè, papa mwen te toujou kopè devon mè di, on lè mwen konn travay nan machin avè, lè di l'parè mè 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 eh, se ton pèr kan mè mè Mèm yon aspirin Mè, papa mèm sa l tap fè Gigi ti tap voye selman Sak pa se ki fè l page byen yon mèm Se byen mèm moun lòl vlevan Eskwa -es -es kout bagay la di Koun yon pou papa apitit Petè diskisyon pou koze byen <laughs> Non, mè ke mèm mèm Genè ba yon ki pap fè tout nan fò mèm E ba ekip ap fèt tou nan fòm im pasè. Man de bon chè pa dom ta gon poch ou bi man mam, ki te fin travè an se ma papa mi fon biye, epi mwè ya avè kon lot, ki te se mam ou bi papa, ki ta avè kon lot, epi mta dese biye sak pral nan men neg ou biye nan men fòm, he, jote manje, he, fò pa insi avèk ma. Mem si mba bezwen men nonon papa la, am kon nese sou e papa mki tach tèl, Mwen sou e man mam ki te achete, ki te meta avon, ki te achete le bi kounya la. Pou mwen gado lout ka vin bouri ke sentra, ka vin galon ne nan savan nan? Nan nan nan, ou pral travay ave negwa pou fè a fè pau, ou pral travay ave fè mwen pou fè lout, men sa e eh, ne touche pa. Men la gason e, eh, mwen ta bayon aspirin, mwen bagaje dou men la ou touye mfret, pa da aspirin pou ton pè. E no, pari men, pari eh, pa pa men, lout bezon flè mek. Lout bezon flè, ou toujou bezon wel devan pou tou, se globali ou ozel. chak maten waw ouze fle a, fle sa kapap gwen di chak maten pou kawel. On flokoun wap bezon pa me kwe sou li. Si pa pa mde konen tap bezon mamam li pak dwe, pi etine mamam jiska ske. Li te ete mamam de luga ou an se mati sem nan. Oh! Hmm. De fwa tou, lor konta don gran moun ap di ke, yo pa vlon moun bou, yo konye rezon. Oui. Mam sonje goun mesye, te goun pitit fil. Hi! <laughs> Ouye a iti, je te manj, je te manj Ouye Ouye, monsen mi jwe mbaj, mwen ou Te goun mesye Mesya te ge pitit li Ti fya remonsen ma vek Ou neg, yo pavle neg la pou li Le pitit la pou e mari Papa pa ali nan mari, sel pitit fya Chak pitit i fe Depi nan vant, yo manje pitit la Le papa we La pitit la fin bral reg kal li. Kou pitit pral gen 7 mwa bral nan 8 mwa, pitit moun riyo manje pitit la nan vat fiya. Konsay ap sou se pitit la. Fami moun yo pa bon fami. <laughs> Gede neg ki pa kamari. E be koun ya la, le papa we, pitit la sou ne pot 5 pitit ki pa kachapen yon, yon oblige monte, fe gros seremoni mistik pou yon monte nan moun, pou la le chèche pitit la. Pase si yon tal foun 6e pitit, li yo tap manje fwa sa. Yal gran pitit la. Pase komon te ka kompran pou ave konfam moun gen pitit avel e pou ap trete l de louga ou. Ou son ganson gen problem. Papa m bak maman ma de ze di matin. Lesan tabite bel avenin de yon feme kay. A mem dam m reyase li te peye kay la li te metem la den. Mm -hmm. E avel ma vive la kay la. Kounia. Si se m nan trete maman de louga ou imagino met Matye. Lesan te gen 34 an. Ou maria anfam ou gen 34 an nan maria javell. Ou goun pitit fi. Se li menm ki dou, madèm ou se lou ga ou. Ou ap bat li. Pisit la bat li. Pane se tan? Ave di, pa pota bat, bat maman tou e. E pou, a kike. A kike pou mwe. Frem nan la, mge fre. E pi mwe pa. Gede bagay di pa fetou. Pou mwe papa, ma bat maman, pi frem nan la. Ma fote frem nan koutou chwi. Ma balon koutou, an di sa vò. Ou gen mè mou la. Kelke swa problem, papa mde. Ou baka leve mwen Soufia ki koze sa. Deme mdou mbaka wè maman apet mama, papa maye nou pou lap kal, el ki kouzi sa divom. Bat tout la dan, epi kou nyal bezon ven bien. Alon garson. Mi... Tout moun tigwav ou toujou di moun tigwav se mwet pa bon. Pou ki so pa jom di moun tigwav tou, sem nan te kon bat maman li tretel de lou ga ou. Pwede se ta ki se yon sent li te yon sent. Eba pitit maman ou? Pitit maman li. Se yon sent li te yon sent. Eh, son mwove plan. Son mwove plan! Maman mwou inan men met matye, avek madem mwen. Tout le maman l'opital ti sem nan pa met te pie. Se mm. mwen ka pren soyn maman, tout lè ou koubevye. Ekote, kou nan ou vle pren tout biyo pou konti. Wow, ave di son fami disfonksyonel. Mersi. <laughs> son fami enkonstitisyonel. Mba bezwen biye pou kote mwen met. Mwa viv nan kaye la. Mm -hmm. Met matye kaye la gen, 5 piyes. Maman -hmm. mwen te mw git an fe, 4 piyes la den. Mm -hmm. A de di mwen rete non sel chanm kaye. Okay. Papa mwen li mwen mw asem nan lè ou nan 3. Papa mwen dem pou mwen metem deyo ou biye pou mwen met madem mwen deyo. Mm -hmm. M di papam, non, m pa ka met madem mwen de yo, paske lem malade se lik pran swem. Pou, pou m bay timoun mwen yo manje le yo sot, le kon de lik fè manje pou yo? Mm -hmm. Mwen gen deti moun, men mm -hmm. dam nan gen yon timoun. Mm -hmm. Asko konpon met Matye? Sa mm ve disafoget -hmm. wapiti. Papam, mande pou nou meten nou de yo. Imagino met Matye, kote m brale, e kayman moun liye, e lam, e e gwen mwen ktaj tete ya bayman moun. <laughs> papam, toujou ap di moun ti gwa ve lik fè kayman moun. Ou fè kayman moun met Matye? On pot, on kay ki gila, depi an 89, pava map di kay lala an 89. Poujit. Ok, ok, mettenan, e, koman sa kagezi, koman kage konsilou a papam? Metlan bakote yon si. problem a papam. Tout moun kap bay problem nan son tisem liye. Mwen mwen nan chanm kay man kote niya, mwen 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 de mwen mwen. Pouke papam? Mbak bon oui, oui a gichom ka, mwen pou papam ple de a penetre yon dan chan mwen, ple de rale manchet sou mwen, on bon lèl ka fon aksyon. Mwen mwen, kom li pale, yè bon mwen fe moun ti gwa vtende, ki sa M. Ouzvel Teodor di? Mwen pa M. Papam. Papam, M. Papam, M. Ouzvel Teodor. Mwen mwen di papam, mwen di papam. Mwen mwen di papam nan, yon pap kon de kyes mwen pale, mwen si mba sitenol. M. Ouzvel Teodor, paske l touj wap moutre ke l son inosan, papam son psikopat. Woy, woy! Mwen kouton nan kontou labdou, M. Ouz

Ame faye problem, mwen gade sèm bi, mwen gade sèm do pati, mwen en di ya fè set minit fòm kòpi bi. Ok, Diby, mè, mèsi, mè tout moun si wav konè ke la vim nan mè mè sè Ouzvel Teodo ki tse papam, paske li di la patren de chèm mwen, li asasine mwen, li asasine madè mwen, li asasine pitit madè mwen, apè sa l'asasine tèt di. La la komisari aprejise mwen fe li, moun okay. si gwav mvin la. Si li, <laughs> la sasine tet li, pap ka y nan komisari, anou dout ap moun vi. Pou nou konen mwen mwen mousyo, pe taksi si mwen konen nan problem avek papam, papam rayim pou biye mwen matye. Ame, alre konsilo a papam. Mbag oken problem avel mwen okay, matye. Mersi mwen eh, matye. Tre bien. Poutre avay unan kominote ya. Mm, Mersi gas, mwen fagyen problem. An tou kap, jere kozo a papam tade. Waka gen papam pou nan zin yavel. I pa fè sens koman pou gen papopou nan zin epi, sotan deya, mena sap fèt. Mè mpare mè sa, mè mè le fèmian ini. Chè m apche chè ou vyen nèk ti gwa, epi mè m tan de pap, tan lè m rive nan fèmian la, yo di yo pare mè <laughs> m. Non, mè m rè m lèkè nou gò problem, epi problem nan rezoud. Mou jwè nou antant. Antot politisyen, anot antot durable, epi anot antot complot.

nous ne supposons respect pour l'autre. Comme ça doit. Mes chers compatriotes, eh bien, bienvenue dans « nous pour journée <laughs> jeudi. La directrice qui a joué un petit football, on est pas dans la dernière temps où le football était vraiment en vogue. C'est la directrice. C'est la directrice. Eh, eh, les où les ballons, il a pas avancé. Il pas avancé. La directrice. La directrice. C'est la directrice cap Avancez Avancez, avancez Attention Libre à la chutelle Libre à la le Libre à la Attention eh. Ah, directrice, Ousson. sonne Aïe <laughs> Aïe, ah, Bon, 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 La directrice, j'ai boule là, oui, oui. La directrice, c'est la directrice au talent. Qui décide de jouer football? La joue football. Quittez le ballon. Où le ballon à la directrice. C'est la directrice qui a fait causer. Quittez la directrice. Réchoutez. Attention. Attention la directrice. La... Mais quand mais la directrice. Mais... <laughs> Attends, vous lavez. Oh, vous la non? Ah, moi je la directrice. Ça la directrice <laughs> Eyyy, sa la direktris fem la meze. Mbou la soti de yowi, kade pye la direktris meze. La direktris, <laughs> he he he, choute, me. He <laughs> he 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 he. Eyyy, i bagol, i bagol sa me, me zem, i fò pa insi. La mediokrite pa la dan. Nou baka, nou baka fè sa. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, chayi sot sou tèt, li tombe sou zèpol, jounè jodi a fok mwen diw, se pa de atwa de gano, pa fèt nan ka fou, an gade videyo sa ansan. Vivan sam kap frape, bon. E moun gren la polis, dènyèman pat gon gren la polis mèm, non? Pat gon gren la polis makon kote ote. Vivan sam fè de zon. Vivan sam graze. Pa da politisyen yo ap fè... Collège présidentiel ensemble. Et bien, après, après, bandit au fin crase, juge de paix débarqué, fin fait constat. Mais il va devenir commissariat, non? En avant, tu te rebote. Oh, voilà. Il y a tout le monde qui a fait coffre fort. Quand tu as fait le coffre fort? Quand tu as coffre fort? Hein? Ay dokuma Ay tibiro la polis Kon tibiro la polis wad se kote ravet pipi Wad se kote ratmanje La patranje tou nan to. La polis ta vive nan pousye sa yo konser Kade ti koneksyon la polis Kade ti batre la polis Ay kote yon met ti manje ti koka. Yon chanje. E pi goun santral l'elektrik la. E wak an mra bay kou an la polis obli. Jè yon ti batri li. A de ti ventilatel. Ay la polis tonk. A de chèz la polis yo krasè. A de priz la polis. Mwole ou mwache kon sa? Krasè. Se zan sen mwen yo pran? Ok. Et on va prendre un uniforme, qui va quitter le coquet. Ça, c'est le commissariat. Là, encore une fois, on a rappelé tout de suite à l'internaute, de la caillou, nous sommes toujours dans le commissariat Omega, comme un café. Et on a permis de suivre comment les civils améliorent, même si on briser. C'est Et on dit ça. Regardez ton vote. Et le bureau, chef de poste, je vais regarder un à vue. Dépôt. Ok. Tout le monde qui était dans le garde en il aller Et je regarde là, c'est comme ça. Pas de monde dans le garde-avions. Ça... On ne va pas aller nous suivre, mes amis. Et, on et on il n'a pas pensé pour nous montrer. Et le port-là grand ouvert. Pas de monde, pas de monde. Tous deux, le garde à vue été Et c'est comme ça nous avons nous la permanence pour montrer comment et la situation, panique au niveau de la commune Là, nous... Ça, a été un est un bon prisonnier. Et c'est et

Nasyonal lèzè, nasyonal lèzè. Je di ya, depi ki lè nouè, ka fou goun problem konsakri vè. Je di ya, gen moun ka chwazi vè yon moutè, gen moun ka di sa ou vè. Mm. Je di a, pa gand, and, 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 ya, pa mi tout flè wè tè gen an dè bè yè, men ka fou pa di jan mou vè nan posisyon sa. Men je di ya, ka fou pase pa, pa, pa lèzè evidman. Men je di ya, ki sa n ka di? Eske sè nega zami ok foktif? Boudjou mwen sè? Qui à l'étranger qui le madame petit aux états unis c'est au problème. Je dis à qui ne à dis ce problème, ce n'est pas les sandal qui a été à Zame problème. Je dis à ma toujours ce pas qui a Je dis à son paquet, on est qui à l'étranger, madame à l'étranger, c'est au problème. Non. Mwen se je di an ba bay tet nou mati Paket jounalisa pran bal nan zye, nan tet Paket polisi ap mounri tout kote ouye Miten polisi ap mounri tout kote Men je di a se pa problem Negaza Men je di a son problem Nek ki di joun nan peya Paske yo pa genye sakre le Bien yon nan peya Lem balo de bien Kisa ak byon zan mimi Se petit ou se maden mou Men se, byon, se petit ou se maden mou vala a Ou moun sel vou kay, ou moun buzistal, pa importan pou, paskou ka okupe ni timoun sa avèk madèm yo a l'étranger. Maken son ki enteprita son bay sak pase kafou a, exapte moun. Mwen depopilasyon kalé jèl, pou responsabilite yo kom pep, paskou jwè diyan pa kap viv nan itan ap viv, la wap sou sak, on sak djoui, 7000 goul, wap asyon galon l'ül, nan nivou ke l'IVA. Jwè diyan pa politik ki kaze beya la, nan yo kon problem kafou a men. Eske tout moun ki la pa kon problem kafou gen ya? Jwe di ak yo yo pou responsabili de yo. Jwe di a polisek moun yon kade mwen teze yo, kon kèst ki tuye yo. Men si zye pou nèk fonte a man a yo, bada pou moun yon. Di lankor. Ou di polisek moun yon kade mwen teze yo, eske ou moun yon ide sou kante te... Sou kante te... Balon ou di mwen gen plus ke yut. Ki moun yon. Yut moun. Yut moun. Gen yon vòt 3 polisek moun yon la dan. Jwe di a moun di populasyon pou responsabili de yo. Paske yon populasyon, yon populasyon pa ka vive jan a vive la. yo tenkou son moun yo mette baka sou yo pi yo pare vol te ve sakte ki sa kap fet la jodi ya <coughs> e so kap le kopo nou polis se kap viv nou komis kap re nou kominote men moun blende l bagen men m kouri l baka kouri l baka m zanm nanmel ki nef di goun baket zanm nanmel m goun baket men m bal di bagen sal bal fe la map din jodi ya se problem ki gen se pa problem nega sandal liye se pa problem nega zanm liye son problem nega pa avle se pa problem nega responsabilite pou peyi ya E so ka ba ou nek dirije pe yisa pwene pwene li pa la, madem li pa la? E pi l bezo antre nan, nan konsey. Pwene anke l bezo dirije? Petite pa mwen a ro la? Monsi, an pa mwen tet nou man ti? Petite pa mwen a ro la? Nek asan de la bo yo, nek yi a bo yo ki nzame nan me? Petite yo la, madem yo la? Abre se ak pase ka fwa, kom militant, ou di mwes kom sitwany nan komyoun nan, ki atant nou ki sa nou espere apre se ak pase ya. Non, bagen l etat. Atant pa mwen se populasyon pre responsabilite l. An revolte pou nou retire kote ni ya pou nou retire tet nou. An an gade sa Afrik fe nou. Nou bagade Kenny, Kenny Seba, si nou bagade sa la fe. Jodi a Haiti ve nou pante. Jodi an pa baka vive, jen a vive lankor. Gye blize radyo kapre tire tet yo nan, nan Port-au-Bressoui. Pou al mette stasyon nan Andeyo pou kapap fe misyon yi. De 86 sa jodi a, jodi a iti li ve nou ze ou. Jodi a negre mette nou kao total. Kote person moun pa kap di men komon bi yo sove tet yo. A be jodi a nou di nou men. Mwen mba ka bay negre zami yo to. Paske jodi a komon ta vle kompon nou nek ki lide. Petit le a va demnen al etranje. Eske nou kapap poksone jena poksone jodi an de pe ya. Mwen mba kompleman ou jonna iti ki al etranje kap boye moute. Eske nou nek ki a iti yo foma ke poupe ya. Eske nou menm ki etudyan ka l'ekol? Eske elev l'ekol ka apap su kou? Non. Eske madan Sara nou kal non. sa yo kalashte pou yon ven? Non. Saba jayou tout violens nan augmante konsa. E yo patisipe la dal. Dok men chèr compatriot, ou gon choua pou degaje ou fè sa wap fè ya pou etire tètou tè nan posisyon sal sa. E ba isi mwen evite ou gade imaj sa ansan ma vem. Ou kwa se koze? Lopan so fin tade tout bagay sou la te, ebyen goun denye zin pi reddoujou. Madame Silas se yon brezilien, li genyen yon tontonl. Mesye sa wap gade kishita la, ki la, mesye a, li mounri, li pa yon moun ki viva. Mesye a ki se tontonl, ki genyen yon total de... 68 l'anè, na dat ki te 16 avril 2024 la, li te bezon l'ajan, li pren vre ya, li pren tonton an alò, li metè l'on machine avèk chèz la, li rive nan bank l'an, ba. e se tonton ak pou siye, pou pèmèt li jwen l'ajan, e so komprenn, Lè lè li vè devan bak lan, moun ki te nan masjin nan choufe ya, jan te kapap di lou oube, li edèl metè ton ton an sou masjin nan, sou, sou chèz la alò. Metèl metèl sou chèz la, epi pou l'poussel rentre nan bak lan sa mavel. Kame ta donè nou konè, lè ko debake nan bak lan sa mavel ki yon moun ki andikapè, souvan yon, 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 yon toujou priorize moun sa yon. Koun ya la, Messia a Edel mettait Tonton sous chaise là. Mais Messia Ali même ça fait parler la preuve c'est bizarre. Bi il pas gardé si son mot l'a plévé. Il pas même focus qu'il soudam non Là elle est venue à ensemble avec Tonton Et puis a parlé ensemble avec Tonton bien du. Et puis il a mis les documents pour que le sien, les sien documents, fait tout bagaille pour Tonton 1. Abliye bak, son moun ki andikapè, souvan lou wale nan bank, moun ki andikapè yo toujou akompanyè, ansam avek, yon lot moun pe pa isye. La lorive, li fini rampli dokiman, e bi koun ya la, moun ki sou kesta model ki kantite la ajan ke, la bretire ki kantite la ajan lbezwen. Koun ya la, fok se ton ton akpou di kantite la ajan. Et puis il dit, Tonton, il soukè tonton, levez tonton. Et bah il s'en ma voix oui. Coup devant moi, nous paraît parler. Et tandis que coup la kayou parle en pile. La souque tonton. Et puis, moi j'ai tellement intelligent, il de bouche l'is, bon, il paraît oreille il de bouche tonton. Alors, l'el mette zore, il bouche tonton. Comme quoi tonton parle dans les oreilles. Et puis il dit quand tu es là, j'ai le besoin. Lè kon fin di kantite la, joun bezon koun ya fon sinyen, pa vre? Koun ya la, tonton pa ka sinyen. Men moun yo pa kompren, koman fi ap palan sa ma grem ou nan? A, e bay sa mbari ma vola, ou toujou goun pa ket tente wap fe, de pou soti, ou wap domi sankanpe. Men chak lè, isou ke tonton wap pou pala tonton, tonton pale nan zore li, kou l'fon vire kite tonton, kou tonton kase. Hehehehe Les souke tonton. pour tonton di lon après ça sa kou tonton casse. Souke tonton encore. Kou tonton kasse. Mon yo pa ka comprendre là. Nan bank hein, la di mais qu'est-ce qui se passe mon monde kou comme ça? Et puis kou nya la la rivé nan pour signer, c'est là yo pral kembel. Kou nya manje a kebe met tonton. Hein, Attendez bien oui. L'a forcer kebe met tonton avec plume Hein? Pour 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 pou le capable signer. Hein. Ton ton pa kakebe e ploum nan, ton ton pa kasyen. E pi moun yo gade, wè ton ton komanse ap chanje koule, pa blye. Sou goun moun ki mouri, goun kantite lè ki pase sou li, moun nan komanse chanje koule. Moun nan komanse vin vet nan moun. <laughs> e pi moun yo wè enche yo, yo ap gade e film nan kap fet. Yo wè gen moun nan ap chanje koule, gen moun nan komanse vet. Li pou mou lal nan, bak lan la li chanje lajon. Eee, ko zèk gè do le moud, oui, i pren mwa la li chèche la jan, kou nya la, la moun nan bèk la remarke, jwèk man zè ap jwè ya, chak pou tonton fon bagay, la prele nan tèt tonton, koul kite tonton, ou tonton kase, tonton pa kaken be, pi mwen tonton koman sa chanje kou le, ebyè kou nya la, rapidman, moun nan bèk la, pral degaje yo, pou re le ambulans, pou vin prek gran moun nan, pase yo pa kompren koman, kou gran moun nan, ap kase, blidip, blidip, tan zantan, etan ta diske men ap di, tonton reveyo, tonton siyen, tonton lajan, tonton ton kobla. Kounya la, le ambulans vini, le, ou konen, ambulans yotou, jogue moun, kipou prentansyon, mkabap di, ou medsen, mwen nan la polis gen yo tout. Ebe kounya la, le yo, gade prempou, Là, les poules, après, les poules, pou. regardez, est-ce qu'elle a respiré, tonton mourit. Tonton mourit. ça <laughs> oui, Aïe tonton, ou, dior, ou. Aïe oui, on ou. ou, ou mourit, vrai on mourit, Aïe on mourit, tonton, ou, il tombe fait stupidité. Oh, il crie, là, pour la tête, li ne va pas faire Aïe bébé. Oye, tonton wale, tonton wale, mè do tonton mou rina mèm. Yap kriye, e konsol ap nan bak lan, moun ap pase mè konsol lò. Yap kèmbe, yonè la polis gounj lop gado lop e kripou. La polis <coughs> gounj lop gado lop e kripou. Li telman fè estera kounye la odiket, pou fason fi yap kriye la, pou chol tap mèt presyon sou gè moun api gè moun amou, repi konsa. Apre le wè, amre, ou la tap fè makak, la polis di en en.

et on dit ce qu'il était vert ne il n'est pas dans el déjà elle débarqué dans banque l'ensemble mamwa elle débile ça yo tout vraiment ça yo code et ça qui grave là c'est que non jour avant il était courir l'hôpital en an urgence ensemble avec grand monde parce que il y a problème qu'est et ça qui ta la cause grand monde a mouri et à cause problème qu'il y a, il pas de respirer bien et puis grand monde mouri

femmes, si bon, a parlé dans son oreilles. C'est les mots pour les signer, moi pas ca signer, cou moi pas ca droite, moi a changer couleur. C'est les ça. Yo bra déposer la patte sous nièce là. Nan moment ma parler ensemble avec ou là, li en bacode. Li on côté la réfléchit en attendant au fin mener investigation pour yo connait si c'est pas lui même qui la cause grand moun nan Dans nan condition ça. Bon, en tout cas mes amis les nous malades. Gran mwen toujou dim sa. Toujou achete bagay met nan kay la. Toujou gen tsi kop nan kay la. Pase gen den moun ki vinik pran pos yon, vin pran swen yon. Se vo le yo vin vo le. Se so gen yo vin cheshe. Ebyen, sou gon katite si manje. Sou gon tsi kop nan kay la. Pande yo fe kek ju ap fe tsi bou yon pou yon pran swen yon. Distans yo fin vo le tout sak nan kay la wap getan. Résusciter, ou en guéri. Si on l'autre, on l'autre pour choux, pas être arrivé. Mais des fois, c'est pour même, qui bataille pour mourir. Qui bataille pour mourir. Juste pour qu'elle soit capable de jouer de son procédé. a des madame qui bataille pour faire des négles, trois pour tout les garçon. Juste pour être capable de jouer un bien Oui, il y a quelqu'un qui fait ça. Mem chan tou ki dene ki kon bayi madame ni problem Jiska ske pou l fe fia fon sel kole pou l tou ye tet li Pou l kapabale choui a, a e bien fom nan te genye An tou ka vie defo sa yo Lo wè na pa jikonsa lè nou ge mouve Etansyon deye tet nou Nou met kouem To ou ta nap peye sa kamem Dok mem joun wè mwa koke nan golj via Yap koke nan gagan nou tou Aprende travay nan la vi nou Si se pa nou konte sou zafè moun Nap fini mal Mes chers compatriotes, bienvenue dans Haïti, si pays spécial, hein. Oh, oh. T'allez, t'allez. Qu'on sait que t'es là? Où qu'on est? Hier soir, c'était vendredi soir, jour volaille. Qu'on sait que t'es Où qu'on est? Quand on m'étais assez dans la chambre, on connaît comment t'es C'est pareil dans le pays. On s'en m'a s'en proue depuis, voisine dans le petite. Mais, petite là, c'est pas petit, messieurs. Lire le mesi a tonton. Matot, matotou? Oui, sa se lot ti neve ya. E so kompren, nige pitit pa li gen ti neve. Men ti neve ya pa vle domine swa. Matot, matotou? Sa gen wak kouye kousa? A, di pa gen wak kouye nan kabon nou piti. Jouvalay! Yo gen la brache pli msou do matotou. Matot Matot ou Swa gen wak kouye kousa Nipak gen wak kouye lakabon ou piti Mpite sou matot ou wap pese kousa Ou matot ou matot ou wap pese Ti ne ve a onti chan gede me pleme Ou matot Ou matot ou matot ou wap pese Le pi koun wap di lal kouche Ki kose sa Matot Matotwi, oh, mm. yes. so gen an ok, kouye kousa. Ha, ah, di magne an kouye nan kaba an nou piti. An sou moutesou li wapeze kousa, wapaka an lopita lavel. Ha, se piti saban mpoblèm mwen. Ha, piti abay mpoblèm mwen, piti abay mpoblèm. O moutesou li wapeze le. Matotwi. Matatou, oh, sa gen so, wak ok, kouye kou sa. Ha, ah, li bagen yankouje lakabon lopiti. Mpou sou eh, mwote sou li wap pese kou sa, wak al lopita lavel. Ha, mwote sou li wap pese laplen, al lopita lavel mdakor. Ha, se pese. Ouè, ouais, mbakache dou, si lekol yo, si nan peyida iti bagay yo te strukture, leti bitit la wè ouais, ton trou amwote sou matatou. <laughs> la pe se matat matat ap plen, i tap geta sot, si nan salon an pre telefon, kwek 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 kwek, li rele la polis, i di meywa matat la plen, la polis tap geta debake, mou kon nebe. Matat, matat wii, sa gen wak kwek woswa. Ha, di bagen an kwen an kaban wopi di. An pi chou wote sou lo wap pe gen woswa, wap akad lopi ta la vel. Ha, se pe saban pou bende. <laughs> Eyyy, viti ya bay problem. Men, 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 fom di nou tou. Gèm, la pripa nan nou, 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 nou de zon. Nou pa ka nou sel chamkay, ti bout chanm kaj. Ti moun ap dom a tre. Ti moun ap dom a baka ban e pi moun ap plen. MMMM, MMMM, le swa. I ba fè sens tou nou. I ba fè sens. Ouwi, mi ou yat mba kache dou. Si pe yat ap fonksyonen nan normal, lore de la polis. La polis te ma chel vini.

Eyyy, pwede mi si ap vole, hein? La ap monte, ebi sotode ap, pi dit la pral fèl foun aterisaj force, l pa fè sens. Lan gen timoun yo foun meteo nou, ti chanm pou kont yo, nou baka me timoun an baka ban, timoun sou tab, timoun an bata bebi, la mmm, mmm, na plen le swa. Ma sot, ma sot pi, swa gen wak kre kwa swa.

Toujou konen me zami ge kote wap pli me koden si pou l parete la. <laughs> moun ta kou mwen mwen le polis msote de mwen mwen le vwazina mwen fwen skandal mdi. Men maman mwen plen papa mwen mwote sou li la ptou. <laughs> <laughs> Toujou sonje se pa tout bagay pou nou fè devanti moun me zami. Si ma tout malade, se pou mene ma tout l'opital, ma tout pa ka plen mn mn kon sa. Wap toujou panse ti si moun wap bon problem, se ou menm ki malarange. Mwen reme wampil non pa msef ou kom te konta ansem avek ou pase. Bon anuit. Mwen de vou kase pou demen si dieu ve. Bizou, bizou, one love guys. <muches>